Si w pa renmen tèt ou, alòs w ap vle pou lòt moun renmen w. E plis ou pral depann de bezwen pou lòt moun renmen w. Si w renmen tèt ou, w ap santi w vo tankou moun. E sa, se yon bon santiman. Kòman ou kapab renmen tèt ou oubyen valorize tèt ou plis? Premye sa w ap fè e ki pi enpòtan, se pran swen aparans ou. W ap di m l'habit ne fait pas le moine, se pa sa ki pou ba w valè? Oke. Pa penyen tèt ou, soti ak rad ki sal sou ou, epi w a di m kijan w santi w. Menm lè moun p ap gade w, deja pou kont ou, w ap gentan santi w pa byen nan po w. Donk, fò w konprann, yon teni ki mete w an valè, ke w santi w byen ladan l, modifye imedyatman jan w santi w. Sa pa gen okenn rapò ak mete gwo mak rad sou ou oubyen mete rad ki pi chè a non, non. Si l pa fè w byen, li pa pwòp, ou menm nonplis ou pa pwòp, ou pa santi w byen ladan l, sa p ap itil anyen. Pou devlope lanmou pou tèt ou, premye sa w ap fè a se aksepte kò ou jan l ye a epi pran swen li. Dezyèm bagay lan, aksepte defo ou. W ap di m sa pi fasil pou di ke pou fè, sitou lè sa bay lòt moun pwoblèm. Bon, m ap dakò, fòk gen efò ki fèt pou w amelyore tèt ou. Men, fò w konprann tou, pa gen moun ki pa gen defo. Sa pa egziste. Pi gwo star lan, milyonè lan, pastè, pè, tout moun gen defo. Donk, move kote a, ou ka chwazi wè defo yo tankou yon mank, yon defisi ke w genyen epi kontinye blame tèt ou, ap plenyen, oubyen bon kote a, ou konsidere defo yo tankou de akizisyon an atant. Sa vle di ou konsidere yo tankou de endis k ap pèmèt ou vin devlope yon lòt bon bagay lakay ou epi w ap bay tèt ou tan pou w chanje yo. Aksepte w avèk defo w, avèk kalite w. Yon lòt sa pou fè pou kapab devlope valè ou bay tèt ou, se separe echèk ou yo de pèsonalite w, de moun ou ye a. Lè w eseye fè yon pwojè epi li pa reyisi, pa blame tèt ou, rabese tèt ou, rete sou sa ki fè ke pwojè a pa reyisi a. Konsa w ap fè separasyon ant ou menm ak sa ki pa t mache a. Gen pwoblèm ki rive a, gen moun ou ye a. Se de eleman diferan. Pwoblèm nan ki koz echèk la, se pa ou menm. Separe yo. Plis ou wè sitiyasyon an konsa, plis ou menm ou p ap afekte estim ak lanmou ou genyen pou tèt ou. N ap kontinye pou n di yon lòt bagay ou gen pou fè, se vin bon zanmi tèt ou. Pran abitid leswa pou w pale avèk tèt ou de fason byenveyant. Sa vle di, ou analize sa k pase pandan jounen an ou sa k pase nan vi w pandan w ap chèche konprann san w pa blame tèt ou. Pale avèk tèt ou kòmsi se yon bon zanmi k ap pale, ki ap bay konsèy. Donk, w ap konprann e padone sa ki manke lakay ou ak erè ke w fè, pandan ke w ap konprann gen efò ki pou kontinye fèt pou w kapab chanje sa ki pa bon yo. Se youn nan pi bon fason pou w kapab libere resous ke w genyen lakay ou. Paske otokritik negatif, otokondanasyon ap bloke potansyalite w e fè w pa konfòtab avèk tèt ou. Epi pou w fini, rete moun ou ye a. W a imajine w ke chak moun ke w rankontre, w ap chèche adapte w a sa l vle. Alafen, ou vin tankou yon aktè k ap jwe yon senaryo ke lòt moun ekri e w ap pèdi idantite w. E ou p ap janm santi w byen paske ou pa alèz ak pwòp tèt ou. Si w pa gen idantite, ou pa konn moun ou ye a, ni sa w vle, kijan pou w fè renmen e respekte tèt ou? Pa chèche aji pou fè tout moun plezi pou yo ka renmen w. Konprann ke tout moun p ap janm renmen w. Donk ou bezwen konnen tèt ou e rete moun ou ye a nan nenpòt ki sikonstans. Jwenn plas ou nan mitan moun, nan mitan sosyete a pou moun ou ye a, pa pou moun yo vle w ye a. Tout 4 pwen sa yo enpòtan pou kapab renmen tèt ou, respekte tèt ou. Pran swen aparans ou. Aksepte defo ou, separe echèk ou de pèsonalite w, epi vin bon zanmi tèt ou.